people, what's happening? This is Designski one more time. So today we're gonna talk about NATCOM activation plan students. So before to start it, so I want that you subscribe to my channel YouTube. So you can go it right now, okay? Just check it up, check this, okay? Let's go. Hello peoples, what's happening? This is Designski one more time. Jodi a se tout yon plezi pou m kapab ansanm avèk nou ankò yon fwa. Men sèt fwa si, nou pral pale de yon sijè ke m te deja anonse nan ansyen videyo m nan, ki se ki tout avantaj sim Natcom etidyan li menm li kapab ofri konparativman ansanm avèk lòt sim, lòt kategori yo, ann pran pa egzanp Exchange. Se ap yon trè bèl videyo, rete branche, gade videyo sa jiska lafen, e si w potko abòne, se pral yon okazyon pou ou pou abòne, check this right now, let's go! Hey papa, men zafè entènèt katye sa, e Natcom li ye tande. Sèl nou k gen bon 4G a. Pa nan mòde lage a. Nenpòt kote w ta ye a. W ap toujou ret konekte a. Woy woy l pi bon mache. Natcom pi rapid. M di nou li tout kote a. Natcom pi rapid. Se bon sèvis se kalite a. Natcom pi rapid. Nan zafè entènèt 4G sa. Natcom pi rapid. Se toujou yon plezi pou m kapab ansanm avèk nou, paske se yon aktivite ke mwen vrèman pasyone de li. Nan prèske tou lè peyi di mond, yo toujou gen yon ansanm de avantaj ke yo ofri yon grand pati nan jenès la. Tankou pa egzanp, si nou pran peyi Brezil, natirèlman, yo toujou gen yon ansanm de avantaj, yon ansanm de garanti ke yo pèmèt jenès la li menm li benefisye de yo. Ann pran le ka pa egzanp, depi w se etidyan, depi w se yon fanm ki ansent, depi w se yon adilt ki genyen depase 50 an, lè w ale labank, ou genyen tout priyorite. E pa sèlman labank, men gen yon pakèt lòt avantaj e garanti ke yo ba ou nan peyi a. Sa vle di yo mete w a lonè. Se byen malere, bò lakay pa nou, pa bò isit, yo pa toujou ofri nou a jan de avantaj sa yo. Men sa pa anpeche tou, sa pa anpeche malgre tou ke genyen de konpayi ki yo menm ap fè tout sa ki posib jisteman pou yo kapab soulaje jenès la. Se nan kontèks sa ke nou deside fè videyo jodi a. E pami tout konpayi sa yo, nou kapab kontwole Natcom kòm yonn ladan yo. Paske Natcom se yonn nan konpayi ki ofri jenès la an pakèt avantaj. Premyèman, li ofri yo avantaj pou yo kapab mete lajan nan pòch yo. Dezyèmman, li panse ansanm avèk bezwen etidyan yo tou, ki bezwen entènèt jisteman pou yo kapab kominike, fè rechèch, paske lè w se etidyan, youn nan pi gwo priyorite ke w genyen, se fè anpil rechèch e gade anpil videyo syantifik e pedagojik sou YouTube. Ebyen, Natcom se yonn nan konpayi ki fasilite jèn yo nan aktivite sa yo. Donk, anpil fwa, nou toujou ap pale de l'avenir de notre peuple, l'avenir de notre très chère Haïti, men san ke nou pa janm imajine ke avenir sa n ap pale de li a, li depann majoritèman de jenès la. Paske jenès la an swa, se avenir yon pèp. Ebyen, Natcom li menm ki panse ansanm avèk tout bagay sa yo, li deside mete sou pye an pakèt avantaj, an pakèt plan, jisteman pou fasilite jèn yo fè rechèch epi kreye des aktivite ki kapab mete lajan nan pòch yo. So, pou videyo jodi a, nou pral pale de ansanm avantaj sa yo, men n ap plis espesyalize nou nan yon seri de plan entènèt ke Natcom li menm li mete a dispozisyon jèn yo, jisteman pou yo kapab rete eveye, rete enfòme e sitou e fè plis rechèch antanke etidyan, antanke jèn. Ebyen, kite m prezante w anviwon 10 plan ke sim etidyan Natcom lan li menm li ofri e ke lòt sim Natcom yo yo menm yo pa ofri. Let's go! Sa k gen la? Èske w konnen avèk 1 jiga krezi data Natcom nan, ou ka fè on jounen w ap gad videyo sou YouTube? Se pa bagay ki pa ka load non, on sèl klik, on sèl gade. Ou sezi! Enjoy jiga w, lè w gen krezi data w a konprann. Avan n ale pi lwen, nou vle konseye ou gade videyo sa a depi nan kòmansman rive jis nan fen. Paske, dans le cas où ou ta rate sèlman yon parsèl nan videyo sa a, sa kapab twouble w nan konpreyansyon ke nou ta sipoze ba ou a. E lè sa a, ou kapab panse ke se nou menm ki mal eksplike w, men pa kont se ou menm ki rate yon ansanm de pati nan videyo a. Donk vwala poukwa n ap mande w pou kapab rete branche, gade videyo a depi nan kòmansman jiska lafen e konsa wa va gen yon meyè konpreyansyon. Mèsi. Nou pati! Aktyèlman la a Natcom ap fè rekritman paske li bezwen jèn volontè ki pou kapab entegre pati biznès sa a ke m te deja pale nou de li nan dènyè videyo ke m te prezante a, ki se ajan otorize epi vant de la pou la an gwo e an detay, vant de sim etidyan Natcom an gwo e an detay. Dans le cas où ou ta twouve w enterese pa tip de biznès sa, ou ta anvi entegre biznès lan, w ap tou senpleman manifeste volonte w ak enterè w jisteman pandan w ap kite yon kòmantè pou nou anba videyo a. E dans le cas où ou pa ta deside fè l konsa, nou ofri w yon lòt posiblite ki ankò pli fasil. Ou kapab tou senpleman kite nimewo telefòn ou anba videyo a, e nou genyen yon kominote de jan ki responsab jisteman pou antre an kominikasyon dirèk ansanm avèk ou, yon fason pou fasilite w, pou konseye w e pou ede w antre nan pwosesis la. Nou pati. Plan sa yo divize an 2 kategori. Nòmalman, m te di nou genyen 2 kategori de sim. Premyèman, nou genyen sim etidyan Natcom e sim Exchange. Sim etidyan Natcom nan, li jwenn wòl li paske li ofri yon pakèt avantaj, se sa ki fè orijinalite l. Pa kont, sim Exchange nan, li menm tou li gen wòl li. Pa egzanp, si w ta renmen fè aplikasyon pou vin devni yon ajan otorize, pou vann lapoula, pou vann sim, pou fè natcash, ok. Donk w ap gen bezwen yon sim Exchange. M panse apati de la nou plizoumwen wè itilite sim Exchange lan. Ok, an nou pale pou plan yo kounye a. Plan ke n ap jwenn sou sim etidyan Natcom yo, yo sibdivize an 3 kategori. Premye kategori a, se plan ki genyen sou sim Exchange lan e ki genyen an menm tan sou sim Natcom etidyan an. Dezyèm kategori plan, se plan ki la pou sim etidyan an sèlman. Sètadi ke sim Exchange lan, li pa genyen plan sa yo ditou. Sètadi se plan ki favorab sèlman avèk sim etidyan. Ok? E se sa ki fè orijinalite sim etidyan. Twazyèm kategori a, se yon seri de plan ke sim etidyan li menm li pèmèt ou fè a distans pou yon zanmi w. Pa egzanp, ou se etidyan, se pa sèl ou menm ki ka benefisye de ansanm de plan sa yo ke Natcom mete a dispozisyon etidyan yo, men si w gen yon lòt etidyan ki se zanmi w, ki se kamarad de klas ou, pandan ke li menm li a distans, li te mèt te lakay li, li te mèt te nan yon lòt vil, ou kapab toujou fè plan an pou li pandan ke w ap jisteman antre nimewo telefòn li. M panse pandan ke n ap kontinye pale nan videyo a, m ap gen pou n prezante nou ki etwal, ok, ki kòd pou nou antre jisteman pou n kapab aplike pou plan sa a. Nou pral pran yon ti poz, n ap tounen talè. Let's go! Faites l'expérience de l'internet la plus rapide du pays avec Natcom. Pour la famille et les petites entreprises, la Natcom vous offre des plans abordables, sans contrat, à partir de 1000 gourdes par mois. Avec nos routeurs DICOM, jouissez de la fiabilité et de la rapidité de notre Internet, pouvant aller jusqu'à 10 utilisateurs. Venez tester la vitesse du vrai 4G LTE dans tous nos showrooms. Termes et conditions applicables. The future is now. Let's go. Revenons à nos moutons. Nou pati. Natcom genyen a dispozisyon kliyan yo, li genyen a dispozisyon etidyan yo, egzakteman menm plan ke li deja genyen sou sim Exchange yo. Men pandan se tan, kijan ou kapab aplike, kijan ou kapab pwosede pou plan sa? W ap tou senpleman fè etwal 134 dyèz epi w ap voye l ale epi otomatikman w ap wè yon lis de plan ki afiche. M panse ke menm lis de plan sa ki afiche sou sim etidyan Natcom lan, si w ta genyen yon sim Exchange e ke w fè etwal 134 dyèz, se egzakteman menm lis de plan sa k ap afiche. Kisa sa vle di? Sa vle di ke yo tou lè de ce sont des sim Natcom ki pataje des points en commun. Men dezyèm kategori de plan ki la spesyalman pou etidyan, m ap di nou ke plan sa yo pa egziste nan kategori sim exchange lan. Kijan nou kapab pwosede pou yo? N ap tou senpleman fè etwal 500 dyèz. Èske nou wè diferans lan silvouplè? Pou nou aplike pou lis de plan ki egziste pou etidyan epi ki egziste pou lòt pwofàn yo, w ap fè etwal 134 dyèz. Men si w ta vle inikman pwosede avèk lis de plan ki a dispozisyon etidyan sèlman, w ap fè etwal 500 dyèz. E de la etan w ap wè tout lis de plan yo afiche. Premyèman, avan afichaj lis de plan yo, w ap wè 2 paramèt moute. Premye paramèt lan, w ap wè li make aplikasyon pou plan etidyan, sa vle di aktivasyon plan entènèt pou etidyan. Ok, sa vle di sa se pou ou pèsonèlman ke li ye. E dezyèmman, w ap wè yon lòt opsyon ki afiche ki di ke si toutfwa ou ta renmen aktive yon plan pou yon zanmi w ki petèt ap viv nan zòn ou, bò lakay ou, yon kamarad oubyen yon kòlèg nan travay ou, li kapab ap viv nan menm kominote avè w, menm jan l kapab nan yon lòt vil. Donk, si toutfwa w ta deside aplike pou moun sa, w ap wè yon dezyèm opsyon afiche. Lè sa, si w ap aplike pou tèt ou, aprè w fin fè etwal 500 dyèz, w ap fè 1. Si w ap aplike pou moun sa, kòlèg sa, zanmi sa, paran sa, fanmi sa, w ap tou senpleman peze 2. Epi w ap voye l ale, lè w fin voye l ale, w ap wè. Pou ka plan a distans lan, otomatikman ou peze 2, kisa ki pral afiche lè sa? Lè sa yo pral mande w pou antre nimewo moun ki konsène a. Lè m pale de nimewo moun ki konsène a, m pale de moun ki ke w ap al fè plan pou li a. Epi otomatikman ou fin antre nimewo moun ke w deside fè plan pou li a. Ok? Epi w mete ki kantite kòb ke w ap fè plan pou li a, m si e sèten ke disi kèlke segond moun nan ap deja resevwa plan entènèt li a atravè yon mesaj. Donk vwala. M pa pral di ke se tou pou ojodwi, men m detaye an gwo e an detay pou nou ki tout avantaj ki genyen sou sim etidyan Natcom nan. Men, byen avan m mete fen ansanm avèk videyo sa, m pral fasilite nou bagay la ankò plis, paske m pral detaye yonn aprè yonn tout lis de plan ki genyen nan kategori etidyan, tout lis de plan ki genyen nan kategori exchange lan. Men pou kategori etidyan, premyèman m ap detaye lis de plan ki la a dispozisyon etidyan sèlman, e dezyèmman m ap detaye pou nou, m ap enimere pou nou tout lis de plan ki genyen ni sou sim etidyan e ni sou sim exchange lan, e twazyèmman m ap detaye e m ap enimere pou nou tout lis de plan and then ki egziste pou etidyan sèlman. Let's go! Nou vle kòmanse pa voye yon gwo kout chapo pou chak grenn moun ki deja genyen sim etidyan pa yo a e ki deja fè pati de grand famiy sa ki se Natcom. E pou ou menm ki poko fè sa, nap di w li poko janm twò ta ou kapab pwofite fè sa nan moman menm ke nap pale a la. E deja nap swete w byenvini nan Natcom. Nou pral kòmanse nou pap pèdi twòp tan, nou pati. Kòm etan done ke n ap pale de sim Natcom etidyan, m te vle kòmanse dabò pa sa ki fè orijinalite sim Natcom etidyan an menm, ki se plan etidyan. An nou wè. Pou tout sa ki gen a wè avèk pwomosyon etidyan, w ap konpoze etwal 500 dyèz. Otomatikman, ou fin konpoze etwal 500 dyèz epi w peze send, Epi w ap wè 2 opsyon moute. Premye opsyon an li make nimewo 4, dezyèm opsyon an li make nimewo 8. W ap fè nimewo 4 la ki se pwomosyon etidyan. Depi w fin klike sou opsyon 4 la, lapoula tout plan ak pwomosyon etidyan yo ap afiche otomatikman. Yo pa anpil, men si n ap kontwole sou dwèt nou, nou kapab remake ke yo o nonb de 7 sèlman. Premyèman, nou gen yon plan 25 goud 1.2 jigabay plis apèl ilimite. Dezyèmman, yon plan 50 goud, y ap ba w 3.6 jigabay pou 3 jou. Twazyèmman, nou genyen yon plan 60 goud kote ke y ap ba w 3.6 jigabay plis apèl ilimite pou 3 jou. E katriyèmman nou genyen yon plan 120 goud kote w ap resevwa 8.4 gigabayt pou 7 jou. M ap sinyale nou tou, se pa sèlman sa m sot site yo la ki genyen kòm plan. Dans le cas où ou ta deja genyen router Natcom lan epi ou ta deside di ou pral alimante laptop, tablèt e tout lòt aparèy elektwonik ou gen lakay ou, kite m di w w ap kapab fè sa alèz ti cheri. An nou wè kisa plan sa yo prezante. Nou pral gade ansanm. Toujou nan menm prensip ke m sot bay talè a, gen yon sekrè ki kache. Ki sekrè ke li ye? Nòmalman, lè w fè etwal 500 dyèz, ou klike sou premye opsyon an ki se 4, genyen 4 plan k ap afiche. Men pandansetan, gen 3 lòt plan etidyan ki rete an background. Kijan pou nou fè pou nou kapab aksede ansanm avèk yo? Pou nou kapab aksede ansanm avèk yo, n ap peze etwal. Otomatikman nou fin peze etwal n ap wè tout lis plan sa yo monte nòmalman. Kite m di w ke se de plan sa yo nou pral pale kounye a la menm. Rale ti chèz ba w epi fon chita. Rès plan sa yo ke nou potko site yo se, premyèman, yon plan 145 goud ki bay aksè a 8 pwen gigabyte plis apèl ilimite pandan 7 jou. Dezyèmman, yon plan 455 goud ki bay 36 gigabyte pandan 30 jou. E twazyèm e dènyèman, yon plan 600 goud ki bay 36 gigabyte plis apèl ilimite pandan 30 jou. M panse ke se la m ta sipoze mete yon fen ansanm avèk plan etidyan ke nou t ap pale yo. Mentenan nou pral antre nan yon dezyèm kategori, toujou nan kad sim etidyan an, men sèt fwa si nou pral pale de plan etidyan ke w kapab fè a distans pou fanmi w, zanmi w ki petèt ap viv nan zòn bò lakay ou oubyen nan yon lòt kominote. An nou wè kisa plan sa yo prezante kòm bagaj. Nou pati. M ap redi l ankò yon fwa, ni pwomosyon etidyan e ni sa ki gen pou wè ak opsyon pataje plan etidyan, toulède soumi ak yon menm kòd ki se etwal 500 dyèz. E la mentnan, yn fwa ke w fin konpoze kòd etwal 500 dyèz la, kòm talè a nou te gentan seleksyone opsyon 4 la deja, pou sa ki te gen pou wè ak pwomosyon etidyan, m gentan eksplike nou tout detay yo, kounye a n ap eseye opsyon 8 la. An nou eseye klike sou 8 pou nou wè kisa k ap parèt. Yn fwa ke nou fin seleksyone chif 8 lan, otomatikman n ap wè genyen 7 plan pataje etidyan ki afiche. E apati de la, n ap ka seleksyone plan ki depann de kantite kòb ke nou genyen sou kont de baz nou. Yon kantite kòb ki kapab evalye de 22 goud jiska 540 goud. Nan sans sa, m panse ke nou kapab finalman mete yon tèm avèk tout sa ki gen pou wè ansanm avèk plan pataje etidyan ki se dezyèm kategori ke m te sipoze prezante nan videyo sa. Mentenan nou pral pase nan yon twazyèm kategori. Men jis avan m ale pi lwen, mwen vle asire m ke nou konprann tout bon vre an gwo e an detay tout eksplikasyon ke m sot bay nan kòmansman videyo a. Ou menm ki santi w konprann trè byen tout eksplikasyon ke m bay nan videyo a, ou kapab pwouve nou sa pandan ke w ap kite yon kòmantè anba videyo a pou nou. Mentnan, se pati! Otomatikman ke m pale de plan ki gen rapò ansanm avèk sim Xchange lan, oubyen plan ki disponib sou sim Xchange lan, ou menm ki se yon tip entelijan, m panse w ta sipoze gentan konprann. Ebyen, kisa sa vle di? Nòmalman lè w gen yon sim Natcom nòmal, sètadi yon sim ki pa sim etidyan, ou genyen aksè a yon ansanm de plan. E pou w kapab entegre, pou w kapab aktive plan sa yo, nòmalman ou toujou fè etwal 134 dyèz. Ebyen, sou sim etidyan an tou, tout lis de plan sa yo, yo disponib. Nan sans sa, kil saji de sim Xchange oubyen sim etidyan, ou pa gen pou fè otreman. Se toujou menm kòd lan. Etwal 134 dyèz. Ebyen vwala medam mesye, je pense que c'est là que nous devons mettre une fin à la vidéo d'aujourd'hui. Donc, j'ai réussi finalement à vous présenter toutes les avantages et tous les plans justement qui se rapportent au SIM Natcom étudiant. Et ceci dans un intervalle de temps qui s'étale seulement sur 15 à 20 minutes. Je suis énormément fier. J'espère que vous avez tout compris. Dans le cas où vous avez une question, laissez-le moi à travers un commentaire. N'oubliez surtout pas de partager avec tous les contacts de votre liste cette vidéo. Surtout, likez. Merci. À la prochaine. C'est votre ami Design King. Natcom pi rapid.